Wòch, donk koko la, zanmi fanmi an la, donk pèsòn moun silvouplè. Pèsòn moun. Tankou lotrejou m nan yon gwoup, m wè fè poko gen 3 jou, m nan la 3 jou. E jodi a m resi vin la. Paske gen yon zanmi m t adan m nan yon gwoup, li di konsa ke a, Pèp Koko malad, aksyonè pral fè yon kòb, si Pèp Koko mouri. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Sinyal la bay pwoblèm wi. Se aprè wi. Fon sin non, fon sin. Von ti love pou Krèk Koko, that's it. Fon ti ri a fanatik ou yo frèm. Von ti love, von ti love pou Krèk, that's it. Li fon sin wi men li fon sin a menl wi. M ap tann nou rive 500, m ap kòmanse pale. M ap tann nou rive 500, m ap kòmanse pale. M ap ban nou istwa la, kisa k pase. M swete tout rimè yo ap fini la. Tout moun k ap fè rimè yo, pataje l, pataje l pou yo, pou moun k ap fè rimè yo. M ap tann nou. Entènèt la ap krake la. Men Krèk Koko nou di ki mouri. Krèk Koko pa mouri. Ok? So te jis gon ti, te jis fè tansyon. Yo rele sa ipètanzyon. Tansyon jete men that's it. So, tout lòt bagay lòt moun yo ap di, sesi ou sela, etsetera, se pa sa, ok? Swa Ayiti vle pase wè Krèk Koko, m pa konnen. E yo pa kite moun vrèman rantre nan lopital yo pa rapò avèk kowona. Men. Nenpòt zanmi ou ta rankontre sou wout ou, jis fè mesaj la pase di l aksyonè pa al wè Krèk Koko, Krèk Koko pa gen, li malad but li pa mouri. Avèk tout lòt moun k ap di tout lòt bagay yo, m ap fè nou konnen yon ti bagay byen rapid. Krèk Koko gen pitit, Krèk Koko gen bon zanmi, Krèk Koko gen manman. Krèk Koko gen aksyonè. Piga ankenn moun fè paj, si ke m wè gen moun ki gentan di m aksyonè, sou ki non pou tèl bagay, tèl sesi, tèl sela. Mwen pa la pou m ranmase anyen, anyen, anyen. Pèsòn moun, silvouplè. Pèsòn moun. Ok? So, paske nou gon bagay lakay nou, depi nou wè yon moun, kòm nou di Krèk Koko lèd, depi nou wè yon moun lèd, nou panse l san fanmi. Nou panse l sòt, nou panse l tout bagay. Krèk Koko se yon moun ki te sou Facebook la ansanm avè m, avè nou, n ap met plezi. Pou pa tèt rezon, pa rapò avèk sa anpil moun di, e jan anpil moun gade m, m kite sa tonbe, m bay vag a tout bagay, m koupe l. Prevaleman nou fè yon ti live, nou jis trip, nou chill. Ok, so, mwen la, fanmi Krèk Koko la, zanmi pwòch Krèk Koko la, zanmi fanmi an la, donk pèsòn moun silvouplè. Pèsòn moun. Tankou lotrejou m nan yon gwoup, m wè Krèk Koko gen 3 jou, m nan la 3 jou. E jodi a m resi vin la. Paske gen yon zanmi m t adan m nan yon gwoup, li di konsa ke, a, Krèk Koko malad, aksyonè pral fè yon kòb. Si Krèk Koko mouri, aksyonè pral fè GoFundMe, li pral leve yon kòb nan mouda Krèk Koko, Krèk Koko vle mouri, li va fè l. Sa te fè m mal e tris pou m wè jan Ayisyen inyoran. E gon pwovèb m toujou tande moun di si w pa ka bay pòv la pa kraze kè l. Nou wè m pa fè bagay sosyal tèlman ankò, m pa bay ti manje nan lari, bagay sa yo. M konsantre m sou tèt mwen. Donk Koko la, li gen pwoblèm. Mwen gen pwoblèm. Nou wè kiyès ki pa. Pran tan m, pran tan m gade m. Sonje tout timoun k ap sot lòt bò, k ap vini, sesi sela, lakay bèt koko, fè this, fè that, pil tenten, eksetera. Nou wè kiyès ki la? Aktyèlman. Nou wè kiyès ki la? So, non sèlman m vin wè pè Koko, fanmi l gentan pran chaj tout sa li gen pou l fè. E pa lopital jeneral yo lage l, epi yon ti doktè mete l sou kote Koko, kote chanm li ap kontwole, e tankou se. Vwazen, fon ti, on bagay m ap fè la, fon ti bese mwen silvouplè. Chanm li ap kontwole tankou se yon mirèk. Sètadi, anpil nan nou konn gade nou inyore. M pa konprann pou pèp Koko konn la. L ap ban nou plezi, se tou nòmal. Menm jan atis la, li chante, li pèfòme, nou peye l èv li, nou peye l bal, nou peye l plis, nou peye l dat, nou achte albòm li. Donk nan ka pè Koko a se te diferans yon moun ki la k ap swiv ansanm avè nou. Si nou fè yon jès avè l, sa vle di pou otan, moun nan se yon moun san fanmi, san bagay. Chak sa yo di pitit li la, manman l, pitit fi l, ok? So, m pa kwè ankenn moun dwe pran ankenn woulib fè fo paj sou non m. Si ke gen moun k ap voye mande m sou ki non pou yo fè tèl bagay paske m pa ekri pèsòn moun. Ok? So, mwen menm mwen vin wè pèp Koko la, m deplase avèk lajan pa mwen. Ok? M vin la premye sa m di pitit li, m di, kèlkilanswa bil nou te gentan peye, nou peye l. Kèlkilanswa sa k pou peye jodi a la, mwen m ap pran responsabilite m, m ap peye l. Sa byen fè mal, m vin la, se te sèlman 5000 dola. 6000 dola, se te sèlman 6000 dola pou peye. M kole, wi, 6000 dola pa anyen. Sof sa m wè kòm se sèl pitit li a ki la avè l, e yon bagay nou pa konnen m ap di nou. Yon bèl ti bagay. Yon bèl ti bay. So, pèp Koko se te semèn sa la li ta prale Sendomeng. Pitit li an fèmen kay pou li pou li t al abite Sendomeng. So, malerezman, se nan semèn sa menm li tonbe. Donk, m swete lòt semèn n ap fè aranjman la pou avyon pou ka voye l, paske kay li gentan fèmen, madanm li, madanm ni, madanm, bèlfi l, madanm pitit li gentan ale, al fè preparasyon, al reponn yo. So, pitit la te la, l ap tann pèp Koko pou yo ka al ansanm avèk li. Donk, e sa k rive, se lavi. E lavi di w ann ale, men pa di w kote l ap mennen w. Epi, yes, bagay la senp. Nou vin la, si te gen pou n te depanse 10, 15, nou t ap fè l paske se pèp Koko. Lè yo di pèp Koko, yo di aksyonè. E se ke nou tout konnen, silvouplè, kèlkilanswa moun ou ye a, pa sèvi a non pou pran ankenn bagay pou pèp Koko. Ok? So, mwen te kwè se sèlman gen dwa pale nan non pèp Koko konsa. E kit nou wè se swa Smith George, whatever lòt moun ki poste, ki bagay, ki this, ki that. E si m pa di nou bagay, e pa sa l ye. Si m di nou yon bagay, e sa l ye. Nou tande, si aksyonè di nou yon bagay, se sa l ye. Alright, so m la pou m akonpanye yo jiskobou, kèlkilanswa, pa konnen. Kòm mwen m se yon depòte, mesye yo pral New York m pa ka ale. Si yo pral Sendomeng m pa ka ale. Men si yo pral Lagonav, kote lanmè, m al ansanm avè yo wherever. Donk, m regrèt wi. M te vin la pou lopital la pa t ka kenbe nou non. Se sa pou manadjè. Ou wè lè w renmen yon moun, se pa sèl nan bon moman lè w ap bay blag avè l. Lè w gen pwoblèm tou, fò w ka parèt epi w di sa k pou fèt la w ap fè l. Nou konprann sa m vle di nou an? Sa k pou fèt la, n ap fè l. Donk, epi, si m ka reponn avèk ti sa, m pa wè kòman m pral rele yon moun ni pou, ni pou 100, ni pou 50, ni sou 30, ni sou 40. Pa fè sa, silvouplè. Rann mwen sèvis la, pa fè sa. Wi? Donk, sa ka toujou rive pèp Koko te gen yon zanmi l ki renmen l anpil. M pa konn pèp Koko gen dwa pa gen telefòn. Ou vle rele pèp Koko e ou menm. Menm mwen menm, pa kontakte m pou afè kòb. pitit li an chaj de bagay sa yo. E si gon aksidan egi, mwen la avèk si gon zanmi pwòch ki pase ladan, mwen konn Izolan, e big zanmi Tèt Koko, e makomè Manèt Cyril ki konn genyen la nan ri kisa sa? Kòman ri a ankò? Nan Makonbwaz la. Moun sa yo se Tèt Koko chouchou yo ye. M sezi mwen m rive la anvan Izolan. M ap voye mesaj la Izolan, Izolan, men madanm ou, ou bo avè l sou bouch deja, m poko bo. Vin wè fi a papa. E lang li yon ti jan lou, e li gon bò la ki sanse yon ti jan bagay, so tout sa yo rete pou terapi fèt. E an gwo, se sa m te vin di nou, silvouplè rann mwen sèvis. Li pa pèsòn moun, pèsòn moun si nenpòt moun ekri nou, di nou yon bagay ki gen rapò avèk lajan, di aksyonè te pale, li di li ti Tèt Koko an chaj de tout bagay. So Tèt Koko gentan fè scanner la pou konbyen dola ameriken? 300 dola. 300 dola ameriken. Peye chanm la, yo. M pa bezwen di nan ki lopital li ye. Men Tèt Koko pa lopital jeneral, Koko pa nan ti lopital bagay. So, se paske nou renmen gade moun sou aparans. E Tèt Koko nou k ap gade a, nou wè li nan lari a, l ap enjoy de bagay. Se li k vle. Tout kondisyon reyini pou Tèt Koko ta nan yon gwo kay, gen sèvant k ap fè manje pou li. Nou konn chak moun gen vi yo. Sa e chwa pa l. Sa e chwa l. E lè moun yo nan laj sa yo, yo pa ka goumen avèk li. And se kite moun nan. Lesansyèl, premye jou rantre, li chanje rad li byen. Nou pa janm wè Tèt Koko sal, se sa ki pi bèl. Tèt Koko toujou kenbe chèlbè l. And se sa m ap di, m pa ka pale anpil kreyòl, nou konnen lang mwen lou. Alright, so se pou m te di nou, mèsi pou tout moun ki te vrèman enkyè. E mèsi pou anpil moun m wè ki vin ti tonton kriye sou telefòn mwen, nan WhatsApp mwen. E si w al nan WhatsApp mwen la, mwen gade bagay mwen mete sou Facebook la anlè a foto a, nou ka pibliye l pou moun pa fè rimè. Nathalie te bwòs zèl li pou te ba yo. Sa k fè nou pa kopye Machann Zen Ayiti? Sa k fè nou pa kopye, m ap pale a blogè yo, moun k ap fè bagay a sansasyon pou fè moun ri, pou fè views an sa lagè a. Sa k fè nou pa kopye Machann Zen Ayiti? Kopye Kesnel Dorlean, kopye Guy Wewe, Carel, sa e moun moun bagay k ap pran plezi. Nou vle m koule pou nou sou entènèt la? M koule. M pa bezwen pas, m pa bezwen moun vin di m m koule. Fò m koule pou m regle biznis mwen. Se nan regle biznis mwen ou wè, poko gon bagay la mwen vini. Mwen vini. Mwen vini. Mwen vini. Mwen la an chè e an zo. So, kèk fwa ka fè gwo efò pou mwen figi l. And fèk m la. M la avè w. Mwen menm m te gentan fè tout preparasyon pou m t al fete fèt dèmen an, nou ta prale Moulen Somè. Erezman nou pap pral Moulen Somè. Dimanch se fèt Pèp Koko. Bon, pou fèt Pèp Koko se yon lòt bagay. Si moun vle kontakte Pèp Koko dirèkteman pou fèt li. Gen anpil moun la m konnen Pèp Koko santi strès yo. Nou ka pa janm konnen Pèp Koko ka fè nou ri menm jan. Paske Pèp Koko pa konn bat moun nan la ankò. So, dimanch se fèt Pèp Koko k ap fè 59 an? 61 an. 61.